Fanatik mwen yo, mwen tounen ankò wi. Bonjou, bonjou, bonswa. Sa k ap fèt la? Kòman nou ye? M espere nou anfòm. Yè m gon ti kal erè k pase m, men malerezman ou menm ki te jwe Georgia avè nou, ou fè yon ti kòb. Ou pa fè anpil, ou fè yon ti bagay. Andan VIP a konsa n te fè l. Men m gon ti kal erè ki pase m, waw! Yon erè fatal. Men sa pa anyen, paske depi ou fè videyo a, ou pa kite videyo a pou jou a antyèman, sa ka rive ou ka pèdi. Ok? Men 16 61 sa a, manman, si m kite videyo maten an, paske kote m te vle boul yo tonbe a, se pa tèlman Georgia, paske gen fanatik ki Sendomeng, gen fanatik ki kote ki pa ka jwe Georgia, se New York, Florida yo ka jwe. Se rezon sa k koz ki fè m santi m enpe nwi. Men pou maten an la, ki se 5 oktòb 2023, nou vin avèk de twa grenn pwobabilite. Ou ka pran chans ou, pran tan ou. M pa mande w anpil, ban m yon like sèlman. Ban m yon pataj. Epi lè sa w ap wè kijan Loto Ayiti Pòdepè 345 ap travay pou ou, ap travay di pou ou. Pase pa bliye nou dòmi ta, nou leve bonè pou n chèche konbinezon ki bon. E mwen s on moun lè kè m kontan se lè m fè yon lo. Depi m fè yon lo sou chanèl mwen, m fè nan VIP m, sa fè m fyè paske m, si w gen 20 ou gen 50 moun ki gade w, moun sa yo ta rive pèdi kòb yo se sou konsyans ou. Se rezon sa. Men maten an la ki se 5, m pa site boul yo, nou wè yo deja. M gen boul pè, m gen loto 3, m gen maryaj, m pa vin ak loto 4. Loto 4 la fè m fòse, m pa vin avè l. Men m vin ak maryaj, m vin ak loto 3. E boul retounèl sa a ki se 61, 61 se yon boul retounèl, li poko soti. Paske tout ou pa wè 16 soti 116 oubyen 161, li poko fin soti. Se pi gwo erè m te ka fè yè, m pa vin ak boul sa a. M ap mande w yon grenn pataj sèlman. L ap fè m byen. Yon grenn pataj, yon like. Envite frè w, sè w pase sou chanèl sa a. Paske dèfwa, gen moun nan k bezwen k ap chache k pa jwenn. Tankou yè maten, nou lave Georgia, nou rense.